Timoun, men machann egare a. Ou menm ki bezwen yon bon te pou kase vant ou, pou retire grès nan kò w, rele Emi. Ou bezwen yon bon lwil pou grandi cheve w, rele Emi. Ou bezwen yon bon pafen pou mache byen santi bon, rele m. Tout bagay yo se a pri piyay. Rele m guys, pye kout pran devan paske se piyay nou vin bay, rele m pou pran piyay pa w. Tout moun konnen lè m te konn fè videyo nou te konn wè gwosè m. Ebyen se ti te sa k voye m byen sexy, m pral kanpe pou nou ka wè m. Epi m ap mete videyo ansyen yo pou nou wè gwosè m te ye, pou nou wè travay ki a, pou nou kouri rele m pou nou pran piyay nou. Pa kite opòtinite sa ale, rele m pou pran te pa w. Let's go guys! Ok timoun, nou wè m pral kanpe pou nou ka wè. Moun ki te konn gwosè m avan, ap wè. Kòm m kanpe twò pre kamera a tou, nou p ap byen wè m. Ok, m ap mete videyo m anlè la pou nou ka wè gwosè avan. M pral met kamera yon ti jan pi lwen pou nou ka wè m, paske m wè l pre, m parèt gwo toujou. Men pou moun ki te konnen m avan, y ap deja wè ki travay ti te sa fè, mezanmi. M pral kanpe pi lwen pou nou ka wè. Ok guys, men ni, sa se te a, epi men mwen. Men mwen anlè a la, gade m pou nou wè diferans la. Ok, nou te ka wè pi bon diferans toujou wi, men mwen manje sa m jwenn, mwen manje a tout lè. Men si w vle jwenn yon pi bon rezilta pou pi sexy, pa manje gwo manje ta, pa manje tout manje. Mwen manje tout manje, nou konnen ki gwo, m pa manje ekilibre, pou m byen di w. Paske mwen manje manje ki pou plen m. Men si w gen kapasite pou w manje plis salad, ebyen te ap fè pi bon travay. Men a tout manje pou manje, a tout manje nan tout lè, li travay kanmenm guys, ok. Nou wè, malgre nou konnen mwen fè 2 sezaryèn, vant la p ap janm fin plat jan ke m bezwen nan. Men kanmenm, te a vrèman travay. Rele m guys pou nou pran piyay, paske nou konnen trè byen te pou retire grès nan kò vann trè chè. Men mwen menm, se piyay m ap bay. M vle ede tout moun ki vle retire grès nan kò, m p ap vann yo chè. Ok? M ap tann nou. Mèsi!